Mesye dam, bonjou, nouvo ane, nouvo objektif. M swete ke chak moun, chak moun k ap viv, fikse yon nouvo objektif pou ane sa, ok? Chak moun ki ap viv, chak grenn moun sou tè sa k ap viv, ok? Fikse yon objektif pou ane sa. Piti kon l ye, kòmanse, ok? Piti kon l ye, kòmanse, lè ane a fini pou ka gon bilan, ok? Bòn ane tout moun, bon konba tout Ayisyen nan lemond antye, tout Ayisyen nèt, epi lapè nan peyi a, lapè pou tout Ayisyen, ok? E linyon, an nou youn sipòte lòt, sa k pi fèb la, sa k pi fò a, sipòte sa k pi fèb la, ok? Epi, fò nou rekontinye kòm Ayisyen, fò nou rekontinye viv ansanm, nou bezwen sa nan mitan nou kòm Ayisyen. Ane 2022 a dwe yon ane desiziv pou nou, ok, pou Ayisyen rekontinye viv ansanm. N ap preche pandan tout ane 2022 sa a, le vivre ensemble. Tout moun, kèlkeswa kouch sosyal ou nan peyi a, depi w se Ayisyen, nou kondane pou n viv ansanm. Ok, baw, DS Media, ok, nou vin fè yon lòt bagay sou YouTube la, yon lòt bagay. Abòne, pataje, like, tout zanmi, tout moun. E 2022 a, se pral yon lòt bagay. Epi, la couleur anonse sou entènèt la pandan 2022 a. Baw!